Move nouvèl, tris nouvèl pou madam Mikaben Benjamin. Tout moun konnen madam Mikaben ki se Vanessa. Ebyen la fami entènot, bagay yo pa twò nòmal pou madam Vanessa, bagay yo pa twò oke pou li, paske l ap travèse yon sitiyasyon timoun, li nan yon move sitiyasyon, nou kapab di, de pye l nan yon sèl grenn soulye, li pa konn si pou l monte, li pa konn si pou l desann an reyalite. Pa bliye timoun, pèdi yon moun ki pwòch ansanm avèk ou, se pa yon bagay ki fasil a bliye. Pèdi yon zo kò tou. Pa bliye yon moun ki te bò kote w, pa egzanp, yon mari ou te gen bò kote w, yon madanm ou te gen bò kote w, oubyen yon pitit ou osi, bliye moun sa a pou vin arive pèdi l, pou bliye l nan lespri w, li pa yon bagay ki fasil. Li te mèt apre 10 an, 20 an, 100 an zanman m, w ap toujou sonje moun sa. E pa bliye, madam Vanessa, ki se madanm Mikaben li menm, te arive pèdi mari l trè trè jèn. E se pa t sa li te swete. Pa bliye timoun, lavi p ap di w. Se pa t sa li menm li te swete. Pèdi mari l jèn konsa. E li genyen 2 timoun l ap leve, se li t manman, se li t papa. Antoulèka, yon fanm ki bezwen yon nèg, yon gason bezwen yon fanm pou fè vi li, chache yon bon fanm mete nan lavi w. Paske nou kapab wè, madam Vanessa li menm ki jwe wòl ni manman, ni papa nan lavi pitit li. Malgre jan sitiyasyon an reprezante pou li, malgre tristès timoun, paske madam Vanessa te poste yon videyo kote pitit li toujou ap rele papa. Se yon tris timoun, se yon tris reyalite. Se yon bagay moun nan pa t bezwen fanmi w pou sa pa fè w mal. Moun nan pa t bezwen, ou pa t bezwen rekonèt li pou gade yon bèl timoun konsa k ap leve san papa epi k ap rele papa l nan kay la, an verite sa li menm l ap touche w. Ebyen la fami entènot, madam Vanessa li menm malgre jan sa ye pou li, li toujou pran tristès li, men li pa ta vle pou timoun yo yo menm ap panse ansanm avèk papa yo. Manman ap panse ansanm avèk papa a yon bò, epi timoun yo osi yo ap soufri de absans papa yo. Yo ap soufri de absans papa yo nan kay la. Se tanzantan, demwazèl la li menm, premye demwazèl Mikaben nan li menm, ap rele papa l nan kay la. Tanzantan l ap chèche papa l nan kay la. Pa bliye li menm li te gentan abitye ansanm avèk papa l. Li te gentan jwenn lanmou parantal li. Li te gentan jwenn lanmou papa l. Men se dezyèm ti piti an ki pa t gentan jwenn lanmou papa l. Li menm li te gentan abitye ansanm avèk papa l, li te konn papa l trè trè byen. Se pou sa ke ou wè li tou, li wè papa l fè twòp tan deyò, li toujou ap rele papa l. E chak fwa l ap rele papa l, sa ap blese Madan Mikaben ki se Vanessa, sa touche l an reyalite paske nou konn wè sa timoun lè l ap pale ansanm avèk timoun yo, li konn ap di timoun yo piga yo rele papa, men ti piti an pa neglije rele papa l nan kay la. Se yon tris reyalite. Pa bliye menm si madam Vanessa li menm li ka tris, li sonje mari l, men pafwa li te ka souri, timoun yo oblije vin fè l tris ankò. Timoun yo yo menm, yo vin fè l tris pa rapò jan yo ap rele papa yo nan kay la. Li sonje avan pa mari l te mouri, avan papa pitit li te mouri, konbyen love premye pitit li te konn jwenn, epi pou kounye a pou l wè dezyèm pitit li pa ka jwenn lanmou papa l, dezyèm pitit li pa ka jwenn akolad papa l, dezyèm pitit li pa ka jwenn lanmou parantal de pè. Sa fè li tris an reyalite. Pa gen yon moun ki t ap janm mande Bondye yon bagay konsa. Men nan lavi ou pa ka defèt sa t fèt. Ou pa ka defèt sa ki fèt. Sa ki fèt, se te yon plan, se destinasyon, se konsa pou l te fèt, ou pa ka defèt li zanman m. Men si se sa, madam Vanessa li menm, li pa t ap mande yon bagay konsa. Men se pa mande w mande l, se destinasyon moun nan, se plan moun nan, se konsa li te trase. Lè jou moun nan rive,. pyès moun pa ka anpeche l. Menm si Mikaben li menm li pa t mouri konsa, men li t ap toujou mouri si se jou pa l ki te rive, li t ap toujou mouri kanmenm, li mèt pandan li lakay li. Avan nou ba w plis enfòmasyon zanman m, bon pran le tan. M di nou sa deja timoun, sa pa ekri nan liv pa m nan. Nèt mwen vin pote enfòmasyon pou nou, san mwen pa salye nou, san mwen pa di kijan mwen renmen nou, san m pa di kijan nou love nou, non, sa a m ap bay gwo deran. Si m ta monte konsa, m pote enfòmasyon ba nou, nou pa tande kote m salye nou, nou pa tande kote m di mwen renmen nou, an verite, nou ka fè bwa kale sou mwen, nou ka fè deran sou mwen, paske sa li menm, li pa ekri nan liv pa m nan, li pa ekri nan istwa lavi pa m nan, nèt mwen vin moute san mwen pa di nou kòman ke mwen renmen nou, san mwen pa di nou kòman ke love yo yo menm yo rive sou mwen. Sa a se gwo dezòd mwen t ap bay nan la repiblik. Bonjou, bonswa la fami entènot. Depandamman lè n tonbe sou videyo sa a, lè n ap gade l e ki kote n ap gade l, mwen voye gwo tonton salitasyon a nou chak e gwo bizou pou nou chak. Remèsiman espesyal a chak ansyen abòne, nouvo abòne. Ansyen abòne, mwen pa gen mo. Nouvo abòne osi, mwen pa gen mo. Deja mwen di chak nouvo abòne, welcome nan la fami Michou Riche. Ou menm ki fèk dekouvri platfòm sa pou la premyè fwa, deja nou di w byenveni lakay Michou Riche. Pa bliye nan kay isit, se enfòmasyon nou bay sou li. Kote enfòmasyon yo tonbe, nou garanti w 100 pou 100 n ap fè w jwenn li. Kisa w ap tann pou w abòne ansanm avèk platfòm nan? Pa bliye zanmi m, lè w abòne ansanm avèk platfòm nan, lè sa ou di ou vle rete konekte ansanm avèk nou, chak fwa ke nou pral lage yon videyo, ou vle pou jwenn videyo sa. E sa fè nou kontan anpil, anpil, nou p ap sispann di w ke nou renmen w anpil. Michou Riche li menm, li renmen w anpil. E gwo tonton remèsiman avèk ansyen abòne. Ansyen abòne, mwen pa gen mo pou fason nou sipòte travay la, pou fason nou toujou ban m ak de prezans nou chak fwa ke mwen pral lage yon videyo, nou toujou aktif ansanm avèk mwen, sa fè m kontan anpil. Mwen p ap sispann di nou ke mwen renmen nou. Mwen renmen nou anpil timoun pou love nou. Paske nou toujou la pou sipòte. Pa bliye zanmi m, envite yon zanmi, envite yon fanmi, di l vin fè konesans nan la fami Michou Riche. Nan ka isit, ou ba nou love lan ti nounous mwen yo, Michou Riche li menm, li remèt ou love lan back. Nou moutre w kòman ke love ou ba nou an rive sou nou, love ou ba nou an fè kè nou kontan, love ou ba nou an fè kè nou bat, ebyen nou menm, nou remèt ou love lan a tout kè. Nou ba ou love lan san mezi, nou pa kenbe anyen, nou ba ou tout love ou. E tout moun envite, note byen, note byen. Mwen gen yon gwo, gwo tonton fèt m ap reyalize pou platfòm Michou Riche. Fèt sa k ap fèt lan, li pa fèt pou fanmi m, li pa fèt pou zanmi m. Men se yon fèt m ap reyalize pou abòne m yo. Se yon fèt m ap fè pou abòne m yo kapab enjoy yo. Tout moun envite. Granmoun envite, timoun envite. Vyeya envite, adilt envite. Depi w patisipe nan abòne sa yo, depi nan lis abòne sa yo mwen genyen an, ou se youn ladan yo, fèt la ap fèt pou ou zanmi m. Piga w rete chita lakay ou. E lè w ap vini, vini ansanm avèk vant ou tou deboutonnen. M pa konn si nou konn kisa sa vle di lè yon moun di nou vini ansanm avèk vant nou deboutonnen. Sa vle di mwen di nou, piga nou manje lakay nou. Nou mèt vini konsa, ou menm ki konn manje, vin enjoy. Ou menm ki konn bwè, vin enjoy. Ou menm ki konn danse, vin enjoy. Tout sa w renmen, w ap jwenn li zanmi. Paske mwen reyalize, di abòne m yo mèsi pa sifi. Mwen reyalize di nou mèsi pa sifi. Se lè m fè fèt lan pou nou, pou nou kapab enjoy ansanm avèk mwen, se lè sa a m ap fè kè nou kontan. Pa bliye fè kè m kontan tou. Lè w fè kè m kontan zanmi m, se lè w abòne ansanm avèk platfòm nan wi timoun. N ap doudous mwen, pa bliye doudous mwen timoun. Mwen renmen doudous. Mwen renmen lè nou doudous mwen. Gen moun ki di yo pa konn kisa t rele doudous lan. Gade yon sezisman. Lè nou doudous mwen, se lè nou abòne ansanm avèk platfòm nan, epi m santi ke n ap doudous mwen. Chak fwa yon moun abòne ansanm avèk platfòm nan, timoun, m pa kache de di nou, nou fè m doudous anndan ti tèt kay moun yo. Yo prèske mete m deyò nan kay moun yo, wi. Paske m ap mache anndan kay la, tou doudous, nou fè m doudous, timoun. Abòne ansanm avèk platfòm nan, guys. Abòne pou nou kapab fè m dòmi, pase men nan tèt mwen. Lè nou pase men nan tèt mwen, nou fè m doudou, se lè sa nou abòne ansanm avèk platfòm nan. Chak grenn abòne mwen jwenn, konnen se yon grenn moun k ap fè m doudous. Chak grenn moun ki abòne ansanm avèk platfòm nan, konnen se yon grenn moun ki deside pase men nan tèt mwen, konnen se yon grenn moun ki deside pase ti lang li bò kou m. Epi sa nou tande a, doudous mete pye anndan ti tèt kay moun yo. E timoun, m di nou sa deja, yo fè m konnen y ap mete m deyò anndan ti tèt kay la, m di pa gen pwoblèm, depi yo mete m deyò, mwen menm mwen pral jwenn abòne m yo san pèdi tan, m ap pull up sou abòne m yo. Yo t ap fè m doudous nan telefòn, ebyen kounye a mwen menm, m ap bote ti rad pou m al jwenn yo, yo a fè m doudous fas a fas, kite mele m yo mete m deyò. Bon mwen ki kote pou m ale, e abòne m yo, abòne m yo p ap tann mwen, gade yon sezisman. I love you timoun, gade bèl ti bizou m ap voye pou nou. Gade bèl ti love m ap ba nou, hein. Nou neglije abòne ansanm avèk platfòm nan. Nou pa abòne ansanm avèk platfòm nan. Bizou, bizou, mes amours. Envite yon zanmi, envite yon fanmi. Di l vin fè konesans nan la famille Michio Richie. I love you so much. Mwen renmen nou anpil. Te quiero mucho. Mwen di nou l nan tout lang. Si ou pa tande youn, w ap tande lòt. Oh, m bliye je t'aime nan. Je t'aime, mes amours. Mwen love nou, timoun. Mwen damou nou. Mwen damou nou. Mwen love nou. Oh my God. Gade kòman m fou pou abòne m yo. Gade kòman abòne m yo pran kè m, Jezi. M sezi, wi. M sezi pou fason abòne m yo pran kè m. M ap mande èske tout moun abòne yo pran kè yo konsa menm jan ansanm avèk mwen. Timoun, nou pran kè m. Anfen, anfen, envite yon zanmi, envite yon fanmi. Di l vin fè konesans nan la famille Michou Richie. Bizou, bizou.